Byenveni sou seri sa, byenveni ankò ankò, byenveni. E m ap di w welcome back tou, ok, m ap di w welcome back paske se si e sèten ke ou te nan seri, ou te nan premye seri ke m te lanse a ki se te seri aprann HTML de A a Z. Kounya la, ou fin prè la, ok, ou sanse prè, ou fin fè pratik pou HTML ou nèt, ou santi w konfòtab, kounye w di bon ok kounya la, m pral fè paj wèb mwen bèl, m pral mete animasyon, tout bagay sa yo, avèk CSS. Nan seri sa la, m pral fè nou wè CSS yon lòt fason. Mwen konnen ke majorite nan nou, menm a 90 pousan, nou mete nan tèt nou ke CSS se sèlman pou koulè, ok, rann website la responsive, bagay sa. Men CSS gon pakèt, pakèt, pakèt bagay li kapab fè, sitou avèk CSS vèsyon 3. Gen yon pakèt, pakèt bagay ou kapab fè avèk CSS. Gen de bagay ke lontan te konn bezwen JavaScript pou fè l, ou pa bezwen JavaScript ankò pou fè l avèk CSS. Ou konprann sa m ap di w lan? Gen de seri de bèl animasyon ou kapab genyen nan CSS avèk tranzisyon tou, kote ke w pa bezwen depann de JavaScript pou fè sa. Byenke JavaScript gen wòl pa l ke l jwe tou, li jwe yon gwo wòl nan kesyon de front-end development. Men, CSS, si n ap eksplwate full potansyalite CSS, gen yon pakèt, pakèt bagay ke nou kapab fè. Nan CSS sa la, mwen pral ban nou tout sa n ap bezwen. Sa yo rele core fundamental. Ok, n ap jwenn tout, tout sa n bezwen de baz pou n alèz nan CSS. Answit, kisa ke n ap fè kounye a la? Lè n fin avèk seri a, n ap dekouvri sou chanèl YouTube mwen yon pakèt, pakèt, pakèt pwojè ke m genyen k ap pèmèt nou fè pratik. Ok, seri sa la li dedye pou ba w tout fondamantal CSS nèt, jiska nivo avanse. Answit, kounye a la, ou pwale kounye a la sou rès videyo m yo ki sou chanèl la. W ap jwenn ti pwojè, w ap jwenn de seri de playlist ki se de seri de ti pwojè. Men w ap wè playlist sa yo, mwen gentan nome yo. Mwen di sa se pwojè CSS li ye. Lè sa w ap gentan konn men ki pwojè ki pwojè CSS, w ap kapab fè pratik nan vrè pwojè sa yo, k ap pèmèt ou pèfeksyone tèt ou, k ap ba w dè zide pou pwojè pèsonèl pa w. Ou konprann? Kisa ke nou pral wè? Nou pral wè yon pakèt, pakèt bagay. E sa w wè ki afiche devan w la, m ka di sa se sèlman 50 pousan nan sa ke nou pral wè. 50 a 60 pousan nan sa nou pral wè. Tèlman nou gen yon pakèt, pakèt bagay pou nou wè. Ok? Paske m ap detaye yo etap pa etap. Donk, seri sa la riske gen nenpòt 20 konbyen videyo ladan l. L ap anpil videyo, sèt, men n ap gen yon pakèt, pakèt bagay ke n ap aprann tou. M p ap fè videyo yo twò long. M pa pral nan fè videyo ki pral nan nenpòt 20 minit, bagay sa yo. Maksimòm videyo m gen dwa 13 a 15 minit, li p ap plis, ok? Epi bon, vwala. Donk, kisa ke nou pral wè? Nou pral wè kijan pou nou enplemante CSS nou. Ok, kijan pou nou enplemante CSS nou nan yon paj web. Sa se premye bagay. Sa se youn nan bagay m kapab di ki pi enpòtan. Kijan pou nou enplemante CSS nou nan yon dokiman HTML. Paske se vre, CSS, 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 men kijan w fè l mache, ki kote w enplemante l, kijan w ensere l. Enben, m pral montre w plizyè fason w kapab enplemante CSS ou, ki meyè fason an, ki fason ki pi pwofesyonèl la. M ap montre w kòman pou fè sa tou. Nou pral pale de CSS selectors, ok. Nou pral pale de CSS font. Font nan CSS siyifi ke ki font family w ap ba li, bagay sa yo, ok. Gwosè, tout bagay sa yo, ok. Nou pral pale de koulè, ok. Nou pral pale tou de margin, kisa margin, ki diferans ki gen ant margin avèk padding, ok. Nou pral pale de alignment. Alignment siyifi ke kote w ap pozisyone yon eleman nan paj ou, ok. Display properties. Ou konnen gen nan display property a, gen diferan pwopriyete nan lè w ap display yon bagay, pwopriyete d'affichage, ok, ou gen display block, ou gen display inline block, gon pakèt, ok, donk ki lè pou itilize yo, tout bagay sa yo. Nou pral pale de kijan pou nou design link, ok, link avèk bouton. Nou sonje tag link lan? Nou sonje li? Ok, nou sonje tag bouton an? M pral montre nou kòman pou nou design tout sa yo, ki kote pou nou itilize yo tou. Se la nou pral wè sa nan vrè pratik toujou. Ok, kijan pou jere sa. Nou pral aprann kreye meni. Ok. Kreye meni an li menm nan, mwen genyen E mwen gen videyo espesyal ki di ki sou, ki pou li. Ou konn sa m ap fè? Lè m rive pou nivo sa la, ou konn sa ke m ap fè? M ap esplike nou an tout detay kijan pou nou fè yon meni. Men, la nan deskripsyon videyo sa, m ap mete lyen k ap voye n dirèkteman nan videyo k ap montre n fè yon meni ki pi konplè toujou, ok. Donk, pa bliye ke se yon seri ki la pou ba w baz la, se pa yon seri ki pral fè pwojè a avè w, l ap ba w baz la, paske pwojè yo, anpil nan yo gentan la deja sou chanèl la e m ap kontinye mete toujou. Nou konprann? N ap jwenn pozisyonman, nou pral wè pozisyonman, nou pral wè kijan pou n dizay yon fòm. La ankò, nan sa m ap montre n, m ap esplike nou nan tout detay paske m ap asime ke nou poko konnen nan CSS, kote ke m ap ban nou chak ti detay, kijan chak ti bagay fèt, poukisa n fè l konsa. Aprè sa tou, nan lyen, nan videyo sa, m ap mete yon lyen k ap voye nou dirèkteman sou yon videyo k ap montre nou design yon fòm konplè, byen bèl, ok, nòmalman, ok. Paske si m ta di ke nan yon sèl videyo m pral design yon fòm avè nou, montre nou tout ti detay, l ap pran anpil tan, ok. Donk, m ap ban nou tout metòd yo, tout kijan m pase, ki sa pou respekte, epi m ap mete lyen an k ap montre w kòman pou fè l o konplè. La, nou pral wè CSS Grid, nou pral wè CSS Flexbox, ki se de seri de nouvo pwopriyete ke yo mete nan CSS ki trè, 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 trè pwisan, ki ede nou, e pa toutan pou n ap pede itilize float, bagay sa yo, ansyen pratik ke yo ye. Mwen pa di ke float pa itilize toujou non, men nan ka ke nou itilize float, nou te konn itilize float lontan, se pa menm fason nou pral itilize l kounye a ankò. Nou gen animasyon nan CSS, se pati ki trè, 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 trè enteresan. Nou gen tranzisyon tou nan CSS, trè, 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 trè enteresan. Ok, mwen gen pwojè sou sa yo, mwen gen pwojè sou animasyon, mwen gen pwojè sou tranzisyon, men m poko gen anpil pwojè sou sa yo. M gen anpil pwojè ke m pral met la, k ap fokis anpil sou sa yo. Donk se sa yo ke nou pral wè. E gen yon pakèt bagay toujou ke nou pral wè. E sa k fè m ap mete etsetera. Ok, etsetera. Ok, etsetera. Ok, donk, m ap tann nou dirèkteman nan pwochen videyo a, dakò? Rete branche, abone sou chanèl la, like videyo a, pataje lyen an, ok? Bay lòt zanmi posiblite a tou pou yo aprann CSS menm jan avè w. Lè sa n ap ka pataje pwojè ansanm, n ap ka travay sou pwojè ansanm, dakò? Mèsi.